Fanmi m yo kouman nou ye? Lakay nou an Ayiti, lè ke n ape kuit vyann, dabitid, nou toujou lave vyann nou, epi nou marinen vyann nou tou sa, avan nou kuit li. Men m remake ke lòt nasyon yo pa fè tout bagay sa yo. Alò, m deside jodi a, mwen pral kuit on vyann san m pa fè teknik ayisyèn nan, sètadi marinen vyann nou dabò anvan nou mete l nan dife. Ha, la m se on poul di m gen lan men m la. Alò m rale chodyè mwen, m mete lwil ladan ni, epi m mete vyann nan. Kounye a la, jan m konn wè lòt nasyon yo fè a, m pral eseye. Paske anvan on moun kritike on bagay ou wè ki fèt diferaman de jan ou konn abitye fè l, fò w mete l aleprèv avan ke w pote kritik. Alò se on moun konsa m ye. Alò la, m mete vyann mwen nan lwil la la a, ou konprann. Kounye a m rale tout epis sa yo. Mwen prale mete epis lan vyann nan pandan ke vyann nan sou dife a la a. Ok, mwen pral gade ki rezilta l ap bay, èske l ap gen bon gou ou pa. La a se ti paprika m te prepare a, nou te wè videyo sa a deja. Kounye a la m ap mete l. M fè kòmsi se vyann nan m ap marinen dabò, men li sou dife. Kounye a la, m rale epis mwen. Ok, mwen mete epis mwen ladan l la tou, epis blende a. Ou konprann? Epi tout lòt briganday nou konn mete yo, m apral mete l la ladan l tou pandan vyann nan sou dife. Sètadi la, m rale zoranj si mwen, mwen mete, ou konprann, tou sa. Nou pral mete piman nou, nou pral mete pwav, etsetera, etsetera. Alò, nou menm, malerezman, kòm pèp, anpil nan nou, lè ke nou wè on lòt nasyon kuit on manje diferaman de jan ke nou konn abitye fè li, nou toujou gen tandans panse ke li pa bon, ou konprann ki mòd manje sa moun nan ap fè la, bagay sa pa gen dwa gen bon gou, epis pa p antre ladann, sesi sela, lòbèy. Ok. Alò mwen menm, m se on moun, m pa fasil kritike bagay lòt moun fè, toutotan ke mwen pa egzekite pwosesis la, mwen pa mete l aleprèv pou m wè. Ok. La a nou wè se kontinye m ap kontinye marinen vyann nan la a pandan l sou dife a, m ap asezone, sa pa rele marinen non. M ap asezone l la a, ou konprann. Pou m gade pou m wè, lè l fin kuit, ki rezilta li pral bay. Haa! Men, pwosesis sa a, m pa t ap fasil fè l avèk vyann mou yo non. Men, kòm se yon poul di, li gen anpil tan l pral pran sou dife a la, alò m di, jodi a m pral gade madigra k ap fè m pè a, m pral fè l jan m konn wè lòt nasyon yo fè l la pou m wè sa k ap vini an. Alò nou menm nan kòmantè a nou va di mwen èske nou janm kuit on vyann konsa tou san ke nou pa marinen l dabò. M konnen gen lan nou konn marinen l pandan kèlke zè dabò anvan ke nou mete l kuit, ou di mwens tou nou marinen l overnight. Men menm se premye fwa m t ap fè l konsa. Mwen menm mwen di fòk mwen wè sa k ap genyen. Bon, lè w byen gade, kisa pou l ta genyen? Antouka, nou p ap prese, an nou foure je nou gade. Oke, la a, pandan ke tout bagay sa ap fèt la la a, ou wè m ap mache kè pòpòz la a, m ape chache lòt bagay ke m poko mete ladan ni. Ou konprann? Pou w kapab bay vyann nan yon bon ti gou. Alò, m te bliye sòs anglèz la. M al pran sòs anglèz mwen pou m mete ladan l tou. Ok? Paske anpil lòt fwa nan al manje nan restoran, pa egzanp, espesyalman nou menm ki aletranje, lè n al manje nan restoran yo, nou konn wè manje yo gen bon jan gou nan bouch nou. Men m garanti w, yo pa janm lave vyann menm jan avèk nou. Ok? Alò, dèfwa nou konn bliye poze tèt nou kesyon sa a. N ale nan de gran restoran, nou chita, nou byen degiste, ou konprann sa m ap di w, men nou gen lè bliye ke sa yo, jan moun yo kuit vyann pa yo a, e pa menm jan avèk nou. Men nou manje yo kanmenm, nou wè yo bon nan bouch nou kanmenm. Sètadi ke il y a une vérité a sa y ap fè a. Ok? Alò, la vyann mwen te kite sa byen swe la, ou gade tout dlo l gentan rann la. La ou pa menm bezwen al pli lwen, ou deja wè bon jan epis, bon jan gou epis ap antre lan vyann nan, paske vyann nan gentan rann pwòp dlo pa l, san ke m poko mete dlo ladan li, san ke li poko menm kuit menm. Ou deja konn poul di se bagay ki pran tan, li rete byen rèd la, li poko menm kuit menm, men ou wè tout kantite dlo li rann la, ki jwenn avèk epis sa la, m pa bezwen di w. Epis sa gentan byen rantre ladan li. Kounye a, n ap kontinye kuison an. Te rete dlo m cho la, dlo a m gentan bouyi. Kounye a la, se kounye a m vini, m ape mete dlo lan manje a la, lan vyann nan la, pou li al kuit vyann nan ban mwen. Ok? Alò, n ap fin kite l, n ap pral kouvri sa, ou konprann, pou li kapab byen kuit. Epi lan ka pa m nan la tou, se pa yon manje m ta pral manje le menm jour. Se yon manje m t ap fè pou nou manje vyann nan an demen. Alò, lè vyann nan fin kuit la, sa m fè mwen menm, mwen kite li lan sòs li fin kuit la. Ou konprann? Epi le landemen, ou konprann, se lè sa a mwen fini sòs la, mwen finalize sòs la. Alò, moral story an, kisa li ye? Sa di ke avan ke nou kritike yon bagay ke nou wè ki fèt diferaman de jan ke nou konn abitye fè li, ok, la sajès mande ou pou kapab eseye l dabò. Eseye fè l de fason diferant dabò avan ke ou pote jijman. Epi, men ni se nan sòs sa la, ou konprann, mwen te kite vyann nan dòmi. Alò, fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. Mwen swete ke nou va wè nan yon lòt videyo ankò. Ti vyann nan te soti byen pwòp, ti sòs la te fèt byen pwòp, bon ti gou te rantre nan manje a san pwoblèm. Alò, si w moun ou prese, sa a, teknik sa a, ou mèt itilize li, li p ap gen anyen mezanmi. Swete ke nou va wè nan yon lòt videyo ankò. Ha ha! Si w poko fè sa, sa w ap tann toujou? Abòne! Pataje tou! Like epi banm kòmantè pa w, di m si w konn fè l konsa deja. Mèsi anpil fanmi m yo. Bye bye!